Humm. Se pa kounye a non, ni mwen ni ou n ap tande istwa, diskisyon, deba k ap fèt sou koze lanmou ak lajan. Men ni mwen ni ou nou konn verite a, nou just pa chwazi patisipe nan deba sa. Gen sa k di pa gen lanmou san lajan, gen sa k di lajan pi enpòtan, gen lòt ki di lanmou pi enpòtan. Jiskaske jodi a, istwa sa rive sou mwen. Mwen pa koute Carlos sa vle di ok. Ebyen ok. Ki manje w fè jodi a la? Sa w te anvi manje? Nenpòt sa bon mwen men m pa vle mayi ankò cheri. Ebyen ok. On va aranje sa. Dakò. Anyen pa anpeche gen lòt ki itilize l jwe nan santiman moun jis pou fè tèt yo plezi. Mwen m tou avwe tèt mwen mwen menm. Mwen m prè m prè pou m ofri tout bagay. Konsa menm. Ou pat renmen Cassandra? Ou pat renmen Dashka? Ou pat renmen ou pat renmen Merline? Gade, sa ou prezante kay paran, sa ou pral marye, ou fè 10 ans avèk Merline, ou pa rete ansanm avèl. Avèm ou pral rete? Nan lanmou pa gen lojik, men pa gen lanmou si pa gen konfyans, dyalòg ak konpreyansyon. Koko, sa w t ap fè la? Ban m telefòn nan. M pa konprann ou. Fout ou anndan. M pap janm di lajan pa enpòtan nan yon relasyon, men lè w pa genyen l fòk ou pare e prè pou soufri pou relasyon sa. Si m te ka pran swen madanm mwen, pran swen fanmi m, m panse kounye la akoz de yon travay, madanm mwen ta pral ban m tout distans sa, pou m pa ka tande l lè m vle, pou m pa ka wè l lè m vle. E si se pa jodi a, yon jou kanmenm, w ap gen pou w fè yon chwa, yon chwa final.